Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Yon pwoblèm ap wonje nou nan komin nan, sitou pou anba, pou Bouklin. Nou pa gen wout, lè w tande kanal la, dlo Dèlma desann, moun yo inonde. Moun yo vrèman grav anba sa, Ti Ayiti. Ti Ayiti, moun yo pa gen kote pou yo rete. Lè depi w tande chat la pipi anlè Dèlma, Petyonvil, Taba, anba sa li inonde. Anba sa son kivèt li ye. Tout salte yo, moun mouri, chyen mouri, fatra, tout rantre la. Mwen menm map mande avèk nou menm kap fè travay sa, pou nou panse avèk zòn sa. Menm lè moun yo ta bezwen pran yon ti dlo, dlo a rive Bwa Nèf, li pa ka rive anba Bouklin nèt. Paske yo pa gen wout kote pou yo pase. Lè fini ankò, map mande avèk nouvo gouvènman sa ki ap monte a, pou l panse a Site Solèy, panse pou yo drage lamè lan pou nou. Pou yo drage lamè lan. Nou menm, nou menm sa ki pi esansyèl pou nou, se ta drage lamè a jis pou kanal la jwenn kote pou dlo a sikile. Twòp fatra, twòp labou, twòp dlo sal. Moun Bouklin pa jwenn kote pou yo sikile. E pa sèlman Bouklin non, ni premye site tou, ni dezyèm site tou. Zòn sa a pa bon ditou. N ap mande pou yo fè yon travay jeneral pou nou, pou komin Site Solèy, spesyalman centre ville la ki pa bon ditou, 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 ditou. Mèsi. Apa de pwoblèm sa yo evoke la, pa gen lòt pwoblèm o nivo sekirite? Kòman sa ye nan nivo site a? Bon, nou tout konnen pwoblèm sekirite a ki jan l ye nan tout peyi a. Nou tout konnen ki jan pwoblèm ensekirite a ap vale tèren nan tout peyi a. Pa pou sèlman Site Solèy, tout peyi a nèt gen pwoblèm ensekirite. Donk, ou di gouvènman k ap monte a w adrese l avè l. Kisa w panse ki te ka fèt e de fason rapid pou komin Site Solèy atravè gouvènman sa a? Bon, m ap mande gouvènman an pou li kapab panse avèk nou nan tout nivo, ni o nivo sekirite, ni o nivo dechè k ap ba nou pwoblèm nan Site Solèy. Se Kazèk dezyèm seksyon Varreux Site Solèy. Jodi a se yon gran plezi pou nou, pou nou anonse nou ke sezon siklonik lan ouvè. Se jodi a jiska 30 novanm. Nou menm nan dezyèm seksyon an ansanm avèk lameri, nou antann nou pou nou chita nan yon dyalòg pou sezon siklòn nan pou pa pote twòp twòp domaj kolatero nan moman la. Paske nan previzyon yo fè, nou kab genyen de 17 a 25 siklòn e 7 ouragan ki ka pase sou tout Karayib la. Malgre nou menm nan Site Solèy nou pa gen gwo mwayen, men a ti fèb mwayen nou genyen ansanm avèk Pwoteksyon Sivil, CLPC, CCPC, EIC, n ap prepare nou pou sezon siklonik la. An tèm de dispozisyon, kisa nou deja pran kòm dispozisyon? An tèm de dispozisyon, nou prepare nou atravè de CLPC, EIC, CCPC, yon fason pou nou wè kòman nou ka pote sipò nou avèk popilasyon an. Popilasyon Site Solèy la ki anba siklòn depi plis pase 5 lane. Jodi a se 5 jen 2024. Nou menm majistra yo, kazèk yo, azèk yo, delege de vil yo, ak tout manm pwoteksyon sivil la, n ap entèveni maten an pou n vin anonse popilasyon Site Solèy la yon move nouvèl. Se pa sa nou ta dwe fè, men elas, se chak ane lanati mande pou nou fè sa. N ap di popilasyon an ke sezon siklonik lan rive sou nou. Ak tout kanal yo ki pa netwaye. Pa gen kote pou dlo kouri. Fatra ak dlo sal plis siklòn ensekirite a ki te deja nan kò nou vin ogmante kantite dega ke nou t ap sibi deja. Siklòn se yon devastatè pou peyi ki pare. M pa bezwen di w pou sila yo ki pa pare, tankou komin Site Solèy, ki pa janm pa anba siklòn, move tan. Siklòn kout bal ki mete popilasyon an nan yon prizon depi 5 lane. Kote moun Belekou pa ka al nan Bouklin, moun Bouklin pa ka al nan Belekou, moun yo pa ka al nan Boston, Boston pa ka desann nan Waf Site Solèy, elatriye. N ap pwofite mikwo laprès ki la pou nou mande tout kote, tout blòk andedan Site Solèy pou yo kite ajan pwoteksyon sivil yo vin ede popilasyon an nan moman difisil sa a. Pou yo ka ede yo retire tèt yo nan danje move tan nan okazyon sa a. Nou mande yon trèv total pou Site Solèy ouvè ak tout pitit li yo ki vle vin sipòte yo bay popilasyon an sèvis. N ap mande Boston, Belekou, Ti Ayiti, Waf Jeremi, Pyè 6, Dorigòl, Twitye, Rapatriye, Premye ak Dezyèm Site, Bwouklin, Pwojè Douya, Avni Solèy la, Pon Wouj ak Waf Site Solèy, pou yo pèmèt tout ajan pwoteksyon sivil yo vin ede moun ki nan bezwen pandan sezon siklòn nan. N ap mande a nouvo gouvènman ki pral moute a pou yo mete Site Solèy nan ajannda yo, nan nivo sekirite, lajistis ak sosyal. Site Solèy pou tout pitit Site Solèy. N ap mande ak tout ONG yo pou yo pote kole ak pwoteksyon sivil Site Solèy la. N ap pwofite di yo bra nou louvri, n ap tann sipò yo. Devlopman peyi a, se nan Site Solèy l ap soti, nou kwè l e l ap fèt.